Dabò se gen, dabò se gen. M salye tout moun. Yo, jodi a m antre a yon bagay dope mesye. Nou pral antre nan FL la rapid nan sesyon an. Pase wè, afè bagay, yon sèl moun k ap frape a, men menm m chanje sa, m chanje l, ok? M chanje l, yo pral rayi m. Dayè wè jodi a, sa m pral moutre nou fè a, m ap mete pwojè a nan deskripsyon videyo a pou nou. A tout drum yo, a tout son yo, a tout midi yo. Epi, avèk yon ti kal sample, avèk yon ti kal sample, 10 drum sèlman konsa bay sa, epi 2 VST. Nou pral antre rapid, ok? Si w pa gen kas, met kas nan zòrèy ou, pase bagay sa gon bas ladan l tonton, woy. Non, non, pwoblèm, pwoblèm. E mwen k dabòs la. Ok? E mwen k dabòs la. Mesye, ann antre rapid. Ann antre. Tande sa, tande sa, tande sa, tande sa. Nou pati, tonton! Oh! Eh! Toto! Toto! Eh! Eh, eh! M konnen nou pral rayi m, nou pral rayi m. M konnen nou pral rayi m, nou pral rayi m. Pou sa k ap fèt la la. Mesye, m te di nou sa, e byen kout, byen kout, w konprann? Ban m moutre nou sa k fèt la. Sa e pa afwo non, sa se rabòday ayisyen. Ni sa se pa matimba, ok? M pral mete pwojè a pou nou, pou nou met son pa nou, pou nou met afè nou. Kounye a la m pral moutre nou kijan patèn yo ye pati, mesye. Byen senp. Ok, ann ale la. Ann gade. N ap kòmanse nan premye patèn nou. Ki se kick lan, wè l? Wè l? Byen easy, wè l? 4 tan. Tempo m 102 ti mesye. Ann pati avèk, ok, kisa m sèvi? M sèvi avèk tom sa, wè l? Wè l? M di nou sa deja wi nan kòmansman tutoriel la, sa pa matimba non, beat sa pa matimba non. Gen nèg an Ayiti ki pwopoze sèl yo k ka fè l. Non, dabòs la. Gen nèg ki pwopoze sèl yo k ka fè l, ou konprann? Pwopoze sèl yo k ka fè yon bagay, rete la tout tan, fè yon sèl solo epi fè makak, epi yo panse e wa yo ye. Non, e mwen k mèt, e mwen k mèt bagay la, e mwen k dabòs la, ou konprann? Ou konprann? Eni. Sa e pa matimba. Epi, m gen low, m gen mid, m gen high. Ann tande sa. Ok. Eni. Dezyèm enstriman an, dezyèm sample lan, men ni. Wè l. Li pati, men kijan premye an te pati. Ke premye an te pati, wè l. Wè l. Wè l. Menm bagay la tou pou low lan. Pou low lan, wè l. Wè l. Yeah. Kounye a n pran high la. Wè l. Men ni. Kèl pati li menm. Wè. Wè. Ok. A ki plugin m sèvi nan pati sa la? M sèvi avèk Electra. Kisa Electra fè? Electra li menm se yon bass li genyen. Pase mesye m di nou sa wi, bass se yon enstriman yo ki bay enstrimantal fòs mesye, ou konprann? Ki bay enstrimantal fòs mesye. Ann tande wè. Se li k mennen, se li k mennen beat la. Se li k mennen l. Ann gade pou n wè kijan pattern li an fèt. Ou konprann? Pase m fè yon ti slide ladan l. M fè yon ti slide ladan l, ann tande l. Konsa l pati, wè l. Epi, sa FPC m, men ni mesye. M pa fè anyen mesye, anyen k serye mesye. Mete drum yo nan FPC mesye pou nou frape yon sèl kote pou yo, pou nou itilize mwens espas mesye sou layer nou an mesye, sou pattern nou ki channel, ki se premye channel Rack FL Studio a. Ok, wè l? Wè? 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 Menm clap sa a. Avè l nou pral kòmanse kounye a. Nan dènye tutoriel la. Nou te mete l nan dènye kounye a nou kòmanse avè l. Ann fè, ann tande, ann tande, ann tande, ann tande pattern sa. Ann tande pattern sa. Men ni. Yeah. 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 Tout bagay yo pral nan deskripsyon videyo a. Download li, epi al fè afè pa nou. Anyen ankò. M konnen nou pral rayi m, m konnen nou pral rayi m, nou pral rayi m. Men m ap fout chanje bagay yo. M ap chanje yo. Apre sa, m gen ti melodi sa la, m gen ti melodi sa ki mennen beat la, ki mennen beat la, kòmsi baz beat la. Ou wè sa m di w nan baz beat la. A kisa m fè l? M fè tout bagay mwen, ou konn sa fè m fè tout bagay mwen avèk VST senp konsa pou nou ka konprann? Se paske n ap jwenn yo se VST natif yo ye. Yo nan FL, wè l? Wè l? Men a kisa m sèvi, wè l? A anyen ankò, anyen ankò. Men ni. Men, wè l. M bliye ki plugin sa a rele men. Men ni, ann tande l pou nou wè, wè. Tande. Byen senp. Konprann dayè pou e bon mizik m fè se vle m moutre nou epi nou menm pou n al fè afè pa nou mesye al fè pa nou. Chanje bagay la nan men nèg yo. Konprann yo ouvè kò yo twòp. Yeah. Apre sa masiv ti mesye. M gon ti son lead, ou konprann, yon ti son k ap mennen yo, k ap mennen yo, jan lòt ti djòlè yo lè y ap fè ti solo yo, y ap fè djòlè yo tou, ou konprann. Eskize m wi si m ap pale lèd, ou konprann, nèg yo ban m raj man. Nèg yo panse sèl yo k ka fè sa y ap fè a. Non, gen moun la ti mesye, s on moun ki te kòmanse. Respè pou tout gran maestro an Ayiti yo k aletranje yo tou. Dabò premyeman, ann tande. Ey ey! Ban m di w, wè ti slide sa e mwen ki fè l. Si m vle m te ka retire l wi, ni sa, wè, ann retire sa pou nou wè, wè. Ann retire sa pou nou wè, wè. Non, m vle l fè wenp, pe, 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 wenp, pe, pe, ann tande. Mezanmi! Kounye a, ann tande l, ann tande l, ann tande l, ann tande l sou yon oktav pi wo pou nou wè. Non, m pi renmen anba a, m pi renmen anba a, pase m jwenn yon bas. Apre sa, kisa m genyen? Tag mwen. Record by Fabiana, yo man. FA Music, FA Music, bro. Apre sa, ti woulman m. Dan. Menm ou menm ou ka fè l. Ok, m gen pou m moutre nou fè woulman, tande, pase m wè nou panse e maji li ye. Ok, kounye a ann al gade l. Kijan m repati tout bagay mwen. Wè l men ni, men ni, men ni. Apre sa, sa m pa moutre nou l, ki se ti loop sa. Ok, ti loop sa, sa k fè m fè l konsa, se paske m te vle gen baz beat lan pou m te ka fè l avèk tempo sa, pase afro yo menm, kòmsi yo gen yon ti sans 90 oubyen 86 nan tempo yo, ou konprann? M record li, epi m fè l fè loop lan pou m ka jwenn li, pase m ka senkwonize l, ou konprann? Ann tande l pou nou wè. Wè? Byen senp mesye, byen senp wi. Ou konprann? Nou menm al fè pa nou, epi kraze lè a. Epi di yo e Dabòs ki voye nou. Ann retande l ankò. Ann retande beat la ankò. Baw. Music. Sa k gen la tonton? Bon, m pral fè nou pale. M pral ban nou yon ti bagay tou piti. Ann eseye moute avèk Raviti la. Pou nou wè sa nou ka fè sou li byen rapid la. A yon ti twonbòn, m pral fè l depale. M pral fè l depale. M pral fè l depale. Bras. Twonbòn. Ya. Ann ale la. Ann ale la. Ya. Ann ale la. M pral wè l la. Sa ki la? Sa ki la? Sa ki la? E pa maji, e pa maji ti rete yo. Love, peace. Like videyo a mesye. Fè kòmantè, pataje l. M renmen nou tout. F a bro.